kèlke minit sa yo ke nou pral pase nan mesaj avan lapriyè, nou mande w pale avèk kè pitit ou, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Ba Letènèl yon aplodisman. Ba Letènèl yon aplodisman. Mort avec Christ d'une mort volontaire, je vis au ciel déjà sur cette terre. En attendant son glorieux retour, je suis gardé par lui de jour en jour. Jour après jour, gardé par son amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie. Je t'appartiens, ô Sauveur. Sa se pa yon chan, se yon priyè li ye. Mort avec Christ, d'une mort volontaire, je vis au ciel déjà sur cette terre. En attendant son glorieux, je suis gardé par lui de jour. Jour après jour, gardé par son amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie. Je t'appartiens. Il n'est douleur que son cœur ne partage. Il n'est fardeau dont il ne me soulage. Il n'est de pleurs qu'il ne daigne tarir. Il n'est de maux qu'il ne puisse. Jour après jour, gardé par son amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur, pour toujours. À mes soupirs s'incline son oreille. Lorsque je dors, près de moi, son cœur veille. Quand pour toujours mes yeux se fermeront, ses bras puissants au ciel me porteront. Jour après jour, gardé par son amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur. Di jour après jour, jour après jour après jour, jour après jour, à l'abri de ton aile, c'est le repos. Je t'appartiens, ô Sauveur. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens. Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien, entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Oh, entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Certaine est notre victoire. Luttons sans crainte et sans peur. Oh, nous combattons pour la gloire de Jésus le Rédempteur. Oh, nous combattons pour la gloire de Jésus le Rédempteur. Oh, la justice est notre armure, la foi notre bouclier, la vérité, la vérité, ceinture, doit à jamais nous lier. Oh, la vérité, nous ceinture, doit à jamais nous lier. C'est une épée, c'est une épée qu'on voit briller, qu'on voit briller dans nos mains. C'est la parole, c'est la parole infaillible. Oh, de Jésus, les humains. C'est la parole, c'est la parole infaillible de Jésus. C'est une épée invincible. C'est une épée. Jezi ba ou l la. Jezi ba ou. Jezi ba ou. Ah! Aïe, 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 aïe. C'est la parole infaillible. Oh, Sauveur des humains. Oh, c'est la parole infaillible du Dieu Sauveur. Di ankò, c'est une épée. C'est une épée. Pa gen moun ki ka kraze epe sa. Pa gen moun ki ka boule epe sa. Pa gen moun ki ka detwi epe sa. Lè w rale epe sa, démon kouri. Lè w rale epe sa, Satan kouri. Lè w rale epe sa, dyab kouri. Au nom de Jésus. E ou gen lanmen, ou gen, ou gen, ou gen, ou gen. Pandan w ap dòmi, pandan w ap mache, pandan w ap kabicha, ou genyen lanmen. Di sa, c'est une épée qu'on voit briller, qu'on voit. Tout baka yo wè l, tout démon yo wè l, ipokrit yo wè l, vòlò yo wè l, masonloj yo wè l, e wagata yo wè l. Dans les lieux célestes, yo wè l k ap briye. Alléluia. C'est la parole. Ah. Oh, di sa ankò, c'est une épée. Une épée invincible. Aïe, aïe, aïe. On voit briller dans nos mains. C'est la parole. Oh, du Dieu. C'est la parole. C'est la parole infaillible du Dieu, sauveur des humains. Sous la bannière immortelle, sous la bannière immortelle, les cœurs en haut, nous marchons de la patrie, de la patrie éternelle. Pas à pas, nous approchons de la patrie, de la patrie éternelle. Pas à pas, nous approchons. Men sa m renmen, après la lutte, après la lutte suprême, la couronne, la couronne nous attend. Men sa m renmen, men sa m renmen. Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Oh, Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Après la lutte. Serviteur suprême. Moun k ap goumen, goumen. Moun k ap fight, fight. Moun k ap goumen ak peche. Goumen avè l. Mèt mache sou fyèl li. Mache sou fyèl ògèy. Paske w gen pou resevwa yon kouwòn. Alelouya. Jésus la main. Sur le front du combat. Di sa fò, après la lutte suprême. Aïe, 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 la couronne nous attend. Oh, Jésus la. Jésus, Jésus. Sur le front du combattant, après la lutte suprême, la couronne nous attend. Oh, Jésus la paix. Oh, Jésus la paix, la lumière. Jésus la maître lui-même sur le front du combattant. Jésus la maître lui-même sur le. Chache twa moun ba lanmen, di fò la. Di fò la. Di fò la. Fò la. Fò la. Nan distribisyon kouwòn sa fò la. Nan distribisyon prim sa fò la. Lè Jezi ap kouwone moun fò la. Lè Jezi ap di bon travay fò la. Lè Jezi ap di byenvni fò la. Fò la. Fò la. Fò la. Chache twa moun ba lanmen, di mwen menm m ap la, m ap la, m ap la, m ap la. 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 Pa gen peche k pou fè m pa la. Pa gen ògèy ki pou fè m pa la. Pa gen tantasyon k pou fè m pa la. Pa gen lajan k pou fè m pa la. Pa gen travay ki pou fè m pa la. Pa gen zanmi k pou fè m pa la. Jésus, la maître lui-même, sur le front du combattant. Li pa bay anj depoze l non. Jésus. Si gen moun, si gen moun ki janm gen chans pou yo viv yon eksperyans gradyasyon, si gen moun ki fè eksperyans gradyasyon, ou konn sa sa ye lè w nan yon klas, w ap pran brimad anba pwofesè, w ap pase nwit w ap etidye, ou gen klas ou fè l, ou refè, epi gen leson ou pa t konprann, epi gen kèk tan w t ap mande, epi w gade w wè, aprè dèzane de soufrans, aprè dane etid, aprè zane de lit, epi w gade w ap mache avèk tòj ou, m gade epi w santi w an jwa, men m di w kèlkeswa jwa ou te genyen nan gradyasyon, sa k pral pase nan syèl la, li pa konparab. Ala bèl sa pral bèl lè mwen m ap antre nan syèl la, lè mwen m ap antre vre, lè mwen m ajenou devan Jezi vre. Ayayay, ayayay, chache twa moun di fò la. Fò la, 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 fò la. Kèlkeswa gras Kris ba ou, pa gen gras ki sanblab a sa. Pa gen gras ki pa a sa. Mèsi pou onksyon, mèsi pou predikasyon, mèsi pou don, mèsi pou machin, mèsi pou yon bèl rad, mèsi paske m nan peyi etranje. Men pa gen gras ki ka konpare avèk gras sa. Lè w antre nan prezans Senyè a, nan prezans Mèt la, nan prezans Wa dè wa, epi pou li menm l ap mete kouwòn nan sou tèt ou, pou l di, vous avez convaincu, battu, et vous avez gagné. Vous avez battu, et vous avez gagné. Ou te goumen. Jésus la mettra lui-même. Mèt chita. Oh, Jésus la mettra. Jésus la mettra lui-même sur le front du... Aïe, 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 aïe. Jésus. Di sa ankò, Jésus la mettra. Jésus. Jésus la mettra. Abandonne ta vie, tes craintes et tes vœux à la grâce infinie du souverain Messie. Lui qui trace la route au monde comme au vent, conduira sans nul doute les pas de ses enfants. Abandonne, abandonne ta vie, tes craintes et tes vœux à la grâce infinie, finie du souverain, lui qui trace la route au monde conduira, conduira sans nul doute les pas. Oh, qu'il soit ton espérance. Verra. Oh, bon. Qu'il soit dans la souffrance. Souffrance. Dis-lui toutes tes peines, dis-lui. Remets. Oh, il a brisé, il a brisé tes chaînes. Il séchera. Espère âme angoissée, espère âme angoissée, espère. Il connaît tes pensées, ta pensée. Il a lu, il a lu, il a lu, il a. Il est l'amour suprême, il est suprême. Il est, il... Viens à lui car il t'aime, viens à lui car il t'aime. Viens, il te tend à ta voix qui m'appelle, à ta, qui m'appelle, je répondrai. Je veux humble fidèle, humble fidèle, je veux humble, humble fidèle, ton consacré. Pour moi, plus de tristesse, de tristesse, je vivrai. Oh, en célébrant, en célébrant sans cesse le bonheur d'être à toi. Qu'il soit ton espérance, qu'il soit ton espérance. Oh, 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 Qu'il soit dans la souffrance, qu'il soit dans la souffrance, ton unique, ton unique. Oh, dis-lui, dis-lui. Il a brisé, il a brisé. Kèlkeswa chenn ki nan lavi w la, li brize l. Il s'est chaîné. À ta voix qui m'appelle, à ta m'appelle, je répondrai. Je veux sembler fidèle. Je veux sembler fidèle. Te consacrer, consacrer mon cœur. Pour moi, plus de tristesse, plus de tristesse. Je vivrai en célébrant, oh, sans cesse le beau. En célébrant, célébrant, oh, sans cesse le bonheur. Oh, en célébrant, sans cesse, oh, le bonheur. Oh, en célébrant, le bonheur. En célébrant, en célébrant, sans cesse le bonheur. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. À Il faut quitter ce qu'on aime, savoir être mal jugé. Ah. Du monde, du Men kèlkeswa sa k rive, mwen di, je veux dans les bons temps, les mauvais jours, à toi pour mourir, mourir et vivre. À toi. La voix du Seigneur m'appelle. Prends ta croix et viens, suis-moi. Je réponds, Sauveur fidèle, me voici, je suis à toi. Mais le chemin du calvaire est étroit. Lè w ap mache nan chemen sa w pa popilè menm. Moun gade w dwòl. Ou sanble moun ki nan yon lòt mond. Jan w abiye dwòl. Jan w pale dwòl. Jan w prezante dwòl. C'est un chemin solitaire, difficile et ténébreux. Il faut quitter ce qu'on aime. Ou pa ka fè wout sa avèk misye si Facebook ap fè konpetisyon avè l. Ou pa ka fè wout sa avè l si televizyon ap fè konpetisyon avè l. Ou pa ka fè wout sa avè l si lajan ap fè konpetisyon avè l. Ou bezwen tèlman renmen misye ke pa gen anyen k ka kanpe devan amou ke w gen pou miche a. Nenpòt bagay ki kanpe devan amou sa, ou choute l. Ay, ay, ay. Il faut quitter ce qu'on aime. Epi l di, savoir être mal jugé. Fèk avèk pale avèk Samuel, pas frè Samuel dèyè a. L ap di sèvitè, e pa de non, non, yo pa ban mwen. Li di, e pa de non, non. Li di, e pa de non, non, yo pa ban mwen. Tout non yo ba ou yo, paske m prè ministè a, yo ban mwen l tou. Ebyen, m di, le serviteur, Jezi te di, le serviteur n'est pas plus grand que le maître. Si yo te bay Jezi tout kalite non, se pa nou yo pa ta bay non. Il faut quitter ce qu'on aime, savoir être mal jugé. Endurer l'injure, mais du monde être méprisé. Mais jusqu'au bout, je veux te suivre. Dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. Alléluia. Au combat de la vie, conscrit et vétéran, le Seigneur nous convie, soldats seront nos rangs. Ô divin capitaine, notre cœur soit uni, la victoire est certaine sous son drapeau. Èske nou pale de sa? Èske nou pale de sa toujou? Èske nou preche de sa toujou? Ke lè yon moun konvèti, se yon sòlda pou Kris li ye. M konnen nou pale de pwosperite a ki byen. M konnen nou pale de gerizon an ki byen. M konnen nou pale de delivrans lan ki byen. Men èske nou pale de sa toujou? Lè yon moun vin jwenn Kris, ou se yon sòlda e lavi ou pa pou ou ankò. M ap mande èske gen levanjil sòlda sa toujou? Rebecca Brown t ap pale avè m, li t ap di m konsa mari l te fè pati de l'armée américaine. Epi l di konsa, gon jou mari l deside al bò lanmè pou l al pase yon jounen. Li pase jounen an pou l al bronze, pou l get a tan. Epi malerezman ou konnen blan yo gon seri de bagay yo pa gen nan po yo etc. E olye l bronze solèy la brile l. Lè l brile l, puiske misye se te, li te fè pati de lame, l al nan yon lopital pou veteran. Lè l al lopital pou veteran, yo vini, yo trete misye, aprè yo fin trete misye, yo bay misye yon tikè pou 2000 dola. Li mande poukisa tikè a? Yo di for damaging the government's property. Yo bay misye 2000 dola tikè, yo di ou domaje pwopriyete Lèzetazini Damerik, sa vle di kò misye pa apateni a li menm, l apati o gouvèneman ameriken, epi l al bwonze pou l boule tèt li, sa vle di l boule afè gouvènman. Yo bay misye 2000 dola tikè paske l boule tèt li. Parce qu'il n'appartient pas à lui-même. Il appartient au gouvernement des États-Unis. M ap rann mwen kont èske gen kretyen ki rann yo kont ke yo se sòlda Kris e yo pa apateni a tèt yo, yo apateni avèk gouvènman syèl la. M ap mande èske moun sou levanjil sa toujou? Èske, m ap mande èske gen moun ki enterese nan sa toujou? Je ne m'appartiens plus à moi-même, mais j'appartiens à celui qui m'a appelé. Epi m pou li totalman. Sèjousi, levanjil ki gen tandans fèt la, se yon levanjil de konfò. Youn nan bagay ki prèske pa preche ankò sèjousi, se levanjil de sakrifis. Ozetazini, levanjil de sakrifis absan, zewo bare. N ap viv nan yon tan kote, nan yon tan epi nan yon peyi kote pèsòn pa vle fè sakrifis pou levanjil. Se pou levanjil vin jwenn li, lè l vle, jan l vle nan moman pa l. Dans les églises américaines, grande église ici, lè gen football season, lè football ap tèmine Super Bowl, pifò legliz redui tan de sèvis la oubyen yo fèmen legliz. Tande sa wi. Legliz fèmen. Legliz fèmen pou kretyen k al gade football. M ap mande, èske levanjil de sakrifis la egziste toujou? Tandis que, on dirait nou gen plis alejans aux choses de ce monde ke nou gen a Bondye. On dirait les hommes de ce siècle konprann sa sa vle di être un soldat. Moun ki konvèti pa konprann sa sa vle di yon sòlda pou Kris. Yon moun ki sòlda de lame, yon moun ki sòlda nan lame amerikèn, a nenpòt moman yo ka ba l yon kout fil. Epi yo di l, m ap tann ou nan 2 zèdtan Afganistan. Kèlkeswa sa l t ap fè, se pou l depoze tout bagay. Pake afè l rapidman, di fanmi l babay, monte sou yon avyon, li pa konn kilè l ap tounen, si l ap tounen. Epi l ap goumen pou bagay ke l pa menm konprann. E gen kèk fwa l ap goumen pou enterè lèzòm. Epi kretyen li menm, kou sèvis la yon ti jan long, yo fache. M ta renmen konprann, èske nou konprann konsèp de sakrifis, mezanmi? Èske nou konprann sa sa vle di? Pòl, lè Pòl rele Timote, li di konsa, m rele w kòm yon sòlda de Jezikri. Èske nou konprann sa sa vle di? Levanjil sakrifis la prèske pa egziste ankò. Tout moun se ban m levanjil lè pa m, ban m levanjil kote pa m, ban m levanjil jan pa m. Si levanjil la yon ti jan kontrarye m, mwen lage tout bagay. Ah, mezanmi, moun k ap antre nan syèl la se de sòlda. Moun k ap wè Jezi yo se de sòlda. Moun k ap resevwa kouwòn yo se de sòlda. Au divin capitaine, notre cœur soit uni. N ap viv nan yon tan, de tanzantan levanjil la vin pli difisil. E kite m pral di w, gon tan k pral rive nan lemonn, si w pa sòlda, ou p ap fè levanjil. Gon tan k pral vin la, si w pa sòlda, e l prèske rive sou nou, si w pa sòlda, ou p ap fè levanjil. Gon tan k ap rive, si w pa sòlda, ou p ap ka preche. Èske nou konnen resamman, resamman la o Texas, se te 2 zan de sela, gen pastè k ap preche o Texas, gouvènman mande pastè yo pou yo bay maniskri mesaj yo, pou yo wè si y ap preche kont omoseksyalite. Ah, nou pa tande bagay sa, 2 zan de sela. Gouvènman mande pou pastè yo bay maniskri mesaj la. Pou yo gade pou yo wè si w ap preche kont omoseksyalite, epi pou yo di w vyole lalwa. Gon tan k ap vini, si w pa sòlda, ou p ap ka preche levanjil, nou p ap ka viv levanjil. Pandan lontan, lontan, yo t ap pale de marque de la bête ki gen pou l vini. Ah, moun te wè sa se pawòl fantezi. Men sèjousi, teknoloji a la deja. Nou konn sa. Nou konnen dè choz, gen dè choz yo mete sou moun. Kote, kèlkeswa kote ou ye dan lemonn, yo wè w. Pandan lontan, yo t ap pale de chip oubyen de pis. Yo pa t jwenn kote pou yo. Pandan lontan, yo te fin envante pis la, oubyen chip la, ki gen tout enfòmasyon yon moun ladan l, enfòmasyon sante w, enfòmasyon finansyè, eksetera. Men pwoblèm yo genyen, piske chip la piti, yo te gen pwoblèm pou yo jwenn enèji, batri ki pou fè l mache. Aprè anpil rechèch, anpil rechèch, yo wè se de kote ki gen ase enèji pou fè pis la mache, se nan fontèn tèt on moun, paske w toujou ap swe la, li gen chalè, chalè la kapab sèvi enèji pou alimante chip la, oubyen nan men moun nan la. Gon tan k ap vini, gon tan k ap vini, e l deja vini. Si on moun pa sòlda, Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Au combat de la vie, conscrit et vétéran, le Seigneur nous convie, soldats serons au rang. Ô divin Capitaine, notre cœur soit uni. La victoire est certaine sous son drapeau béni. Di la croix est sa bannière, la croix. Son beau nom, son beau. Des armes de lumière. Que revêt ses élus. Men pati m renmen an, son esprit les enflamme. Au plus fort des combats, son âme, son âme, sa force, sa force, par sa grâce infinie, par sa, il guérira, il guérira. Et la lutte finie. Après bien grands travaux. Sur ton front, sur ton. Il mettra, il met. Sur ton front qui rayonne d'espoir, il mettra, il met. M ap pataje twa vèsè avè w, epi n ap prepare nou pou nou priye. Men pran yo rapidman paske m p ap pran tan pou m eksplike. Men m ap li yo. 1 Corinthiens chapitre 2, versets 9 et 10. Nan 1 Corinthiens chapitre 2, versets 9 et 10, la parole de Dieu dit, 1 Corinthiens chapitre 2, versets 9 et 10. Ann nou li ansanm, li di, mais comme il est dit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues, qui ne sont montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Tande kisa Bondye prepare pou mwen menm avè w. Bondye prepare, sa Bondye prepare pou nou. La Bible dit, il est écrit que ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues, qui ne sont montées au cœur de l'homme. Bondye gen bagay li vle ba ou ke je pa janm wè. Li gen bagay li vle ba ou ke zòrèy pa janm tande. Li gen bagay li vle ba ou ki pa janm monte nan cœur de l'homme. Gen gras nan Bondye. Gen gras nan Bondye. Gras ki kòmanse nan vi sa e ki dire dans l'éternité. Men m ta renmen w konprann yon bagay. Gras ke Letènèl li di l genyen, bèl bagay li genyen, ke zòrèy pa wè, janm tande, ke zye pa janm wè, ki pa janm monte dans le cœur de l'homme, se pa pou nenpòt ki. Gade kisa Labib di nan Galat chapitre 4 le verset premye. Bondye rezève anpil gras se vre, men gade kisa l di, ann nou li ansanm. Li di, Or, aussi longtemps que l'héritier est enfant, je dis qu'il ne diffère en rien de l'esclave, quoiqu'il soit maître de tout. Aussi longtemps que l'héritier, Letènèl gen tout, Letènèl ba w eritaj ke zòrèy pa janm tande, ke je pa janm wè, ki pa janm monte nan kè moun. Sa se eritaj Bondye gen pou ou. Men gade kisa Labib di, aussi longtemps que eritye sa li anfan, ebyen li tankou yon esklav ki pa gen anyen. Donk li posib ke Bondye prepare tout kalite de bagay pou ou, osi lontan ou rete yon anfan, ou rete yon bebe dans la foi, ebyen moun sa pa janm rive nan dimansyon ke l ta dwe rive an Kris la. Mentnan, se sa k fè gen gras pou yon moun resevwa l de la part de Dieu. Ou bezwen grandi. Pastè Sanogo t ap preche, m pa konn si n sonje sa, pandan konferans la, li te di yon bagay. Gen kèk bagay n ap priye pou li lontan. Epi n ap di, Senyè, se pa dat m ap mande w li. Li kapab yon gras espirityèl, li kapab yon don, li kapab yon benediksyon, li kapab nenpòt kwa. Gen gras n ap mande Bondye, epi l pa janm vini. Nou panse se vle Bondye pa vle bay li. Tandis que ce n'est point le cas. Se pa paske Bondye pa vle bay li. Men, pou Letènèl bay li, gon kondisyon pou l bay li. Pou Letènèl bay li, fò w nan nivo pou l ba ou. Est-ce que ça va? Li di, aussi longtemps que l'héritier est enfant, li tankou esklav. Sa k fè sa, li anfan. Aussi longtemps que l'héritier est enfant, il est comme un esclave, bien qu'il soit maître de tout. Li gen tout bagay, wi, men l tankou yon esklav. Nan levanjil, ou gen dwa wè, nan levanjil, ou gen dwa wè, gen moun ki nan levanjil, yo jwenn tout gras ki nan levanjil. Epi w gade w wè gen yon lòt moun ki pa jwenn anyen. Kounye a w di, a, Letènèl genlè gen favoritism lakay li. Genlè l pi renmen moun sa a. Non. Se paske moun sa l ap grandi avèk Bondye, tank l ap pran nivo espirityèl, se tank li, Letènèl alèz pou l fè l kado sètèn gras, paske l konnen gras la p ap detounen l. Gen bagay Bondye pa bay mwen menm avè w, se par amour ki fè l pa bay li. Si w ta gen yon timoun ki genyen 11 ans d'âge, 11 ans d'âge, li wè w gen yon bèl machin, epi l parèt, li di, "Daddy, I want the car, give me the car, I want the car key." M ta renmen w ban m kle machin nan. Oh, papi, papi, silvouplè, ban m kle machin nan. Machin nan bèl, m ta renmen kondwi machin ou an. Konbyen moun ki pral pran yon timoun 11 an epi w ba l yon kle machin? Èske se paske w pa vle beni pitit ou? Èske se rayi w rayi timoun nan? Èske se paske w pa vle beni l? Se paske l poko gen laj pou l jere yon machin. Donk, osi lontan ke l anfan, li poko ka jere l. Fò l rive nan yon laj kote l gen pèmi kondwi, li gen jijman, epi lè sa w kapab ba l yon machin. Gen kèk, Letènèl gen tout kalite de gras lakay li, men fò gen matirite espirityèl pou jere gras sa. Gen moun ki te nan yon apatman, kou Letènèl fè l kado yon kay, li pa pale a moun ankò. Gen moun ki vini, si l pa t gen diplòm, kou l diplome. Sa e bon bagay m ap di w wi. Gon istwa yon dam ke nou te konnen New York, sa te pase. Li te avèk mari l ann Ayiti, yo t ap viv byen. Li t ap viv byen. Manmzèl se te yon grimèl, li te marye avèk yon mesye de konpleksyon nwa, men yo te, depi ann Ayiti, yo renmen ansanm, yo vini nan New York, y ap debat lavi ansanm, epi yo vini avèk yon plan. Mesye a te vle medsen, dam nan te vle enfimyè. Lè yo rive vini isi, mesye a di, ebyen, etandone ke etid pa m nan pral pran plis tan, ou menm pa w la pi rapid, poukisa m pa ba w etidye avan? Epi lè w fin etidye, w a sipòte m. Donk, m ap sipòte w pandan w ap etidye, lè ou menm ou fin etidye, w a travay, w a sipòte m. Mesye a vini, l fè taksi nan New York, epi l voye madanm nan lekòl, e pou yon bon ti tan, etidye, eksetera, jiskaske l fin gradye nursing. Jou dam nan resevwa diplòm nursing nan, li tou bay misye yon lèt de divòs. Istwa vrè. On pastè m konnen ki te jere case la. Lè yo mande dam nan poukisa li divòse a mesye a, li di m twouve misye on ti jan two nwa. Wè. Li twouve misye on ti jan two nwa. Lè l t ap bat solèy la sou beton an Ayiti a, l pa t janm wè misye te nwa. Men kou diplòm nan antre, sa vle di gen moun ki pa ka jere yon benediksyon. Gen moun se pou byen yo Letènèl pa ba yo kèk bagay paske depi l ta genyen l, li monte nan tèt li. Gen nèg k ap goumen nan lari a k pa janm gon bon travay. L ap mal goumen, l ap bat lavi a. Men jou Bondye chanje l travay, li santi fò l chanje madanm tou. Jou Bondye chanje l travay, li santi fò l chanje madanm. Donk, chers amis, osi lontan nou rete anfan, gen dimansyon n pa pran nan Bondye. Donk, kisa Bondye fè pou n kapab rive nan dimansyon ke l vle a? Jean-Baptiste te di, il faut que je diminue et que lui, li ogmante. Donk, kòman mwen menm avè w nou grandi nan matirite nou avèk Kris, se tank lachè ap diminye, epi Jezi k nan nou an ap ogmante. Lè lachè diminye, Jezi ogmante, sa rele matirite espirityèl. Pòl di w ap rive à la stature parfaite de Jésus-Christ, sa rele matirite. Men w konn kòman Bondye diminye lachè? Li diminye lachè pa yon pwosesis ki rele brizman. Lè Bondye vle ou pran matirite espirityèl, li brize w. Li brize karaktè w. Li brize sa w ye. Gen bagay w ap pase nan lavi, se pa yon aksidan li ye, se yon brizman li ye. E se brizman sa k ap pèmèt ou rive kote Bondye vle w rive a. Ayayay. Jozèf, Bondye te rele l pou l te akonpli de grandes choses. Bondye te rele l pou l te premye minis ann Ejip. Ou konn sa sa vle di premye minis ann Ejip? Yon nonm ki ann Izrayèl, premye minis ann Ejip. Sa vle di se tankou yon ti Ayisyen k ann Ayiti kounye a k pa konn pale anglè, epi Bondye rele l pou l vis prezidan Dèzetazini. Li sanble yon bagay ki enkwayab. Bondye te gen yon bèl plan pou misye. Men Labib di konsa ke Joseph était enfant. Piske l te anfan, avan l rive kote Bondye ta pral avè l la, Bondye oblije pase nan yon pwosesis avè l. Labib di konsa, mais Joseph était jeune, il était enfant. E gon pakèt bagay ki te montre ke li te anfan. Gon pakèt bagay ki te montre ke l te anfan. Premye bagay, l ap fè, li t ap fè tripotay sou frè l. Frè yo pa t bon, se vre. Men Jozèf, lang li te long tou. Li chita la, l ap tande tout sa frè yo ap di. Ou konnen frè yo, jèn gason enkonvèti, y ap pale pawòl devègonde. Li chita la, l ap tande. Epi l al rapòte papa l tout betiz mesye yo t ap di. Men pou ki rezon l t ap fè sa? Paske l te vle parèt pi bon devan papa a. Lè w gade w yon moun nan legliz epi tout tan l ap eseye fè tèt li parèt pi bon ke lòt moun, sa vle di gen yon dimansyon nan Kris li poko pran. Wi. Lè moun nan ap, li toujou ap monte tèt li epi l ap desann lòt moun. L ap monte tèt li, l ap desann lòt moun. Tank l ap monte tèt li, se tank li montre w ke l pa gen matirite. Paske moun ki gen matirite a pa bezwen monte tèt li. Sèl pa janm pase kon kote pou l di l sale. Se goute w goute l epi w wè l sale. Jozèf, chak rèv li fè, e, m gade, men sa m wè. M wè lalin, m wè etwal, m wè yo ajenou devan m. Men sa m wè, m gade, m wè branch pa m nan leve kanpe, epi m wè nou tout pwostène. Men ki rèv mwen fè, men ki rèv mwen fè. Hey, m fè rèv, m gen onksyon, m gen gras. Bondye pale avè m. Ou menm ki rèv ou fè? Zewo bare, ou pa kanpe sou anyen. Se mwen ki prè Bondye, ou pa kanpe sou anyen. Lè w gade, w gade yon moun anndan legliz, li toujou ap montre w kankou l pi prè Bondye pase tout moun. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di l se yon anfan. Sa vle di gon dimansyon l poko pran nan Bondye. Moun ki pran dimansyon nan Bondye a, l pa bezwen di w l pwòch Letènèl, depi w parèt sou li, w wè l pwòch Letènèl. Pa bezwen di moun sa. Lè w gade yon moun ap fè djòlè de onksyon l genyen. Ey, gade, atansyon mwen, paske depi m met tèt mwen sou kabann, Letènèl revele m tout bagay. Anfan, bebe, sa e pawòl bebe. Depi w parèt devan m, Lesentespri ap dezabiye w devan m. Pawòl bebe. Moun ki genyen revelasyon an, l pa bezwen di tout bagay. Joseph ap fè djòlè, men kisa l wè, men kisa. Labib di konsa, il était enfant. Il était enfant. Fè wè, jalouzi, pale anpil. Pale anpil. Papa Joseph voye l yon kote, l al yon lòt kote. Kote Bondye, kote papa l te voye l la, se pa la l ale. L al yon lòt kote. L ale odela de kote papa l te voye l la, e kote papa l pa t voye l la, se la frè l yo pral pran l. Donk, lè w gade w wè w gon moun ki gen difikilte pou l swiv lòd, pou l obeyi, sa vle di sa se yon fòm danfans espirityèl. Epi kounye a, kisa Letènèl pral fè? Letènèl pral pèmèt ke pwòp frè misye vann misye. Pwòp frè misye rayi misye. Pwòp frè misye jete misye nan sitèn. Misye te kwè se yon pakèt afè l ye, epi kounye a tout moun kòmanse ap rejte l, epi l vin esklav lakay moun. Misye tonbe nan kote li panse l pa t ap janm tonbe. Epi w konn kisa Letènèl t ap fè? Letènèl ap brize misye. L ap retire ògèy la, l ap retire fè wè a, l ap retire mank damou w lan. Paske Joseph se te toujou tèt li. Gad jan m se le préféré de mon père. Gad bèl tinik mwen genyen. Gad vizyon mwen genyen. Gad kote mwen prale. Se te toujou sou tèt li. Epi Letènèl mete l lakay moun kounye a, restavèk. Kounye a se pa tèt ou, se sèvi lòt moun. Epi Letènèl brize l jiskaske l rive yon kote, epi l pa wè tèt li ankò. Epi l wè se kòman m kapab fè byen a lòt moun. Epi kounye a, eritaj ke misye te dwe genyen an, lè misye fin brize, epi Letènèl leve l kòm premye minis. Paske se pa ou menm nan lachè la ke Bondye ap leve a, se ou menm an Kris la ke Bondye ap leve. Oubyen ban m redi l konsa, se pa ou menm ke Bondye ap leve, se Kris nan ou a ke Bondye ap leve. Sa vle di tout tan Kris nan ou a poko parèt, gon gras ou poko ka rive ladan l. Paske moun l ap beni an se Kris ki nan ou. Jozèf te gon Kris nan li. Paske menm jan Jezi a lakwa pral di, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Lè li menm li pral wè frè l ki te vann li yo, ki te prèske fin touye l yo, li pral di, Papa, padone yo tou. Il va pardonner lòt yo. Sa vle di se Kris nan li a ki te eleve a la glwa. Pandan semèn sa, gen moun k ap pase peryòd de brizman. Brizman fèt pa imilyasyon. Brizman fèt nan konfizyon. Brizman fèt lè basès ou pa t janm panse ou t ap tonbe ladan l, ou gade w wè w tonbe ladan l. Imilyasyon ou panse ou pa t ap janm pran, ou gade w ap pran. Moun ou pa panse ou t ap janm vin mande yo kout men, ou gade w wè w devan yo. Epi w ap mande kisa k ap pase. Se paske Letènèl gen yon plan pou ou, men pou l mennen w kote l prale a, gen kèk bagay ki pa ka ale. Fò ògèy la ale. Fò ògèy la rete. Fò jalouzi a rete. Fò selfishness la rete. Atravè le brisement, Bondye kraze w, li retire tout bagay sa yo, epi l fè Kris ki nan ou a sòti. Jour après jour, gardé par son amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur. Jour après jour, gardé par son amour. Jour après jour, à l'abri de ton aile. C'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens. Tout chan sa yo k ap chante aswè a la, se pou moun. Tout chan sa ou wè k ap chante a la. Mort avec Christ d'une mort volontaire. Mais le chemin du calvaire est étroit et périlleux, c'est un chemin solitaire, difficile et ténébreux. Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Tout chan sa yo ap chante pou yon moun ki nan konba, pou yon moun ki santi, gon moun ki la ou santi ou se kankou, ou santi, e kankou ou santi ou anndan yon pilon. W a di ou anndan yon pilon. Epi de tanzantan, manch pilon an ap frape sou tèt ou. Chak semèn, se yon lòt frap ou pran. Chak semèn, ou pran frap diferan. Epi w ap mande, sa k ap pase la? Sa k ap fèt la sèjousi nan lavi m? Kòman m fè retwouve m anndan pilon sa? M santi y ap pilonnen m, m santi lavi ap pilonnen m. Men Bondye ap di w se pa lage l lage w. Se pa abandone l abandone w. Letènèl di w pwosesis la sou kontwòl wi la. Li sou kontwòl. Li sou kontwòl. Se yon travay l ap fè. Se yon travay l ap fè. Se nan yon lòt dimansyon l bezwen mennen w. Se yon eritaj li bezwen ba ou. Se yon gras li bezwen fè w. Men pou rive nan dimansyon sa, se yon lòt moun ki pou rive. Yon chanjman ki gen pou fèt. Kèlkeswa kote w ye nan sal la la, aprèmidi a, pandan m t ap priye, m tande Bondye di m konsa pou m priye pou moun k ap pase nan yon pwosesis de brizman. Gen anpil moun ki la ke Bondye ap brize. M vle priye pou m tèmine sware aswè a, m vle priye pou tout moun ki anndan pilon. Moun ki santi nan minit sa lavi m anndan yon pilon. M santi lavi ap pilonnen mwen. M santi fanmi m ap pilonnen. On dirè m santi menm lavi espirityèl mwen ap pilonnen. M santi gon frap, m santi gon bagay. Chak jou se yon lòt istwa. Chak semèn se yon lòt istwa. Chak mwa se yon lòt sitiyasyon. Epi kote m ye anndan pilon an, m pa ka al adwat, m pa ka al agoch. M vle fè devan, m vle fè dèyè, men m santi m anndan. Li cho anndan, li rèd anndan. Frap yo di. Men Bondye di konsa, l p ap janm kite nou teste odela de fòs nou. Sa vle di chak tan ou gade w wè Bondye mete nou nan yon eto, nan yon sitiyasyon, se paske l deja konnen l mete pwovizyon anndan nou pou n fè fas a sitiyasyon sa. Pandan Jedeyon t ap kache, paske li santi l pa t ka fè fas a Madyanit yo, Jedeyon t ap kache. Letènèl gade Jedeyon epi l rele l, li di l, vayan ewo. pandan misye yon lach l ap kouri, Bondye li menm gade lach la epi l rele lach la vayan ewo. Sa vle di, an dòt tèm, lach la, nèg Jedeyon, nan, avèk tout lachte li, li pa t rann li kont ke gon pwovizyon de kouraj ke Bondye met nan li. Donk, gen kèk fwa, sanble gen kèk bagay ki odela de nou menm, men se paske nou pa konnen ki pwovizyon ke Bondye gentan met anndan nou deja. E aswè a, Bondye vle fè gras. Kèlkeswa kote w ye aswè a. Men pwosesis de brizman sèlman mache lè w lage w nan men Letènèl. Si w ap goumen a brizman, l p ap fèt. Si w fache, l p ap fèt. Si w ofiske, l p ap fèt. Si w gen rayiman nan kè w, li p ap fèt. Si w fache paske Bondye pèmèt ou tonbe la, l p ap fèt. Sèl jan brizman fèt, se lè w lage w nan men Letènèl epi w di, Senyè, ou konn pi byen pase m. Senyè, lavi m nan men w. Tout sa k pa de ou menm, pran yo. Sèl jan brizman mache, se lè w lage w nan men Senyè a, ou di, Senyè a, fè travay ou nan lavi mwen. Epi w gade w wè lè w pran yon mòso lò, epi w gade w wè mòso lò a plen, plen kras sou li, mòso lò a plen skori, mòso lò a lè w pran l nan tè a, li san valè, epi w vin ou pran mòso lò a, ou mete l nan dife, epi lè w gade w wè mòso lò a k ap sòti, aprè l fin pase nan dife a, ou wè mòso lò a k ap sòti, bèl tifi, bèl ti gason, l ap klere pase ki? Paske l te pase nan dife a. Tande Bondye ap di, dife w ap pase a la, se kras yo l ap retire. Bondye di, dife w ap pase a la, se skori yo l ap retire. Bondye di w, dife w ap pase a la, se kèk bagay ki nan kè w ki pa ta sipoze la. Men Bondye di konsa, si w dakò rete nan dife a, paske si w pa rete nan dife a, lò a p ap pirifye. Men si w dakò rete nan dife a, si w fè l konfyans nan dife a, si w mete lafwa w nan dife a, ebyen Letènèl di, wa va sòti, e wa va sòti bèl tankou lò. Men fò w dakò rete ladan l. Fò w pa kase kou w pandan w ladan l. Fò w pa fè wout, move chemen, chemen sou kote pandan w ladan l. Gen pri lè w peye l, lè w ap peye l, fò w peye l 100%. Pa eseye fè kout mal taye nan wout Bondye ap fè avè w la la. Pa fè sa, pa fè sa. Lè Jezi te alakwa, l ap soufri, yo te ofri l vinèg avèk piman, ebyen pou l te bwè alakwa, ebyen vinèg la t ap fè l pa santi soufrans lan. Ebyen Labib di konsa l refize l. Li refize l. Yo pran vinèg pou yo ba li. Labib di l refize l. Paske vinèg la t ap fè l pa pran tout soufrans li sipoze pran. Jezi konnen pou travay la te fèt, se pou l pran soufrans la a 100%. Nan sa w ap pase a la, pa gen kout mal taye ladan l. Pa gen kout mal taye ladan l. Ou pa ka fè half avèk Letènèl. Non, se tout wi pou l ye. Kèlkeswa kote w ye a, pandan m ap pale aswè a la, pandan m la aswè a, sware sa se pou tout moun ki santi lavi yo anndan yon pilon nan minit sa, epi w bezwen Bondye ba w gras. Sware sa se pou ou, kote w ye a, kote w ye avanse devan, paske m vle priye pou ou pandan m vle tèmine sware sa nan lapriyè o non de Jezi. Kote w ye avanse. Mais le chemin du calvaire est étroit et périlleux. C'est un chemin solitaire, difficile et ténébreux. Il faut quitter ce qu'on aime, savoir être mal jugé, endurer l'injure même du monde, être méprisé. Jusqu'au bout, je veux te suivre. Ou menm ki poko janm bay Jezi lavi w, pandan m pa deplase la, paske m pral ba w chans pou bay Jezi lavi w kote w ye a la. Pandan moun ap avanse devan, toutalè m pral ba w chans pou leve men w anlè. Paske premye pa avèk Jezi a, li kòmanse lè w bay Jezi lavi w. Toutalè m pral mande w pou fè sa. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi. Kote w ye avanse. Kote w ye avanse. O non de Jezi. O non de Jezi. Oh, alelouya. Alelouya. Akaroboko salama. Mais le chemin du calvaire est étroit et périlleux. C'est un chemin solitaire, difficile. des ténébreux. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus. À toi pour mourir et vivre. Mwen vle sanble ou. Mwen vle sanble ou. Rédempteur béni, complètement saint. Vin nan dousè ou, reponn priyè mwen, enprime pòtre ou nan kè mwen. O, mwen vle sanble, mwen vle sanble. Rédempteur béni, Rédempteur béni, complètement saint. Oh, vin nan dousè. Reponn, reponn priyè. Enprime, enprime pòtre ou nan kè mwen. Leve de men w anlè epi l di sa. Mwen vle sanble. Mwen vle sanble. Rédempteur béni, complètement saint. Vin nan priyè, vin nan dousè. Reponn, reponn. Enprime pòtre ou nan kè mwen. Di sa ankò, mwen vle sanble. Mwen vle. Bondye gon travay wi l ap fè la. Mwen vle. Rédempteur béni. Rédempteur. Kote w ye nan kanpis la, resevwa. Konplè. Vin nan. Reponn. Enprime pòtre. Mwen vle sanble. Mwen vle sanble. Rédempteur béni, complètement saint. Vin nan dousè, reponn priyè mwen, enprime pòtre. Vin nan dousè ou. Wa fè m jan ou vle, menm lè mwen pa vle. Wa mennen mwen, wa fè mwen jan. Wa fè m jan. M lè. Wa mennen mwen. Wa fè m jan. Leve de men w, sa se yon priyè li ye. Wa fè m jan. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, nan minit sa a, mwen priye pou chak moun ki vin devan la, ki nan yon pwosesis de brizman. M ap priye pou chak grenn moun ki la, ki nan pilon Letènèl la. Pilon sa a, kote w pilonnen lachè pou lespri kapab manifeste. Kote w pilonnen peche pou lajistis kapab manifeste. Kote w pilonnen lemwa pou Kris kapab manifeste. Senyè, m ap priye pou chak grenn moun ki la, ki nan pilon sa a. Pa kite yo dekouraje. Jozèf te pase nan pilon an e yo te leve l annapre. Jakòb te pase nan pilon an. Lè l fin pase nan pilon an, lè l ap sòti, l sòti bwete sou yon pye. Men ou fè de li yon grand nasyon. Abraram te pase nan pilon an pandan prè de 25 an, men ou te ba li pitit ke l t ap tann. Jòb te pase nan pilon an, men lè w leve l, ou te restore fanmi li, ou te restore finans li, ou te restore lavi l. Mwen priye pou tout moun ki nan pilon sa a. Gen moun k ap pran kout pilon yo pa ka eksplike. Kout pilon yo pa ka di pèsòn. Kout pilon yo pa ka bay kòm bi de priyè. Gen moun ki menm k ap pran kout pilon, menm mari yo pa ka di sa. Senyè, bay yon pwovizyon de fòs nan minit sa o non de Jezi. Bay yon pwovizyon de fòs, Senyè bon papa. Pandan Danyèl te nan fòs o lyon an, ou te pwoteje l, pwoteje moun ki anndan pilon an. Pandan jèn Ebre yo te nan founèz la, ou te pwoteje yo, pwoteje yo nan pilon an. Lè Pyè t ap pase nan pilon an, ou te di, Pierre, j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Senyè bon papa, pandan yo nan pilon an, mèsi paske w ap entèsede pou yo. Pandan yo nan pilon an, mèsi paske w ap pale pou yo. Pandan w ap nan pilon an, mèsi paske w ap pwoteje fwa yo. Pandan yo nan pilon an, mèsi paske yo p ap kite levanjil. Pandan yo nan pilon an, mèsi paske w ap pwoteje yo pou yo pa chite. Pandan yo nan pilon an, mèsi w ap pwoteje yo pou yo pa al vann tèt yo. Pandan yo nan pilon an, mèsi w ap pwoteje yo pou yo pa al lakay ongan. Pandan yo nan pilon an, mèsi paske w ap pwoteje yo pou yo pa nan vòlò. Pandan yo nan pilon an, mèsi paske w ap pwoteje yo. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Nou lage nou nan men w, Senyè bon papa. Nou konprann, Senyè, pou n ka gen valè, gon pri. Nou konprann pou n gen valè, gen sakrifis. Nou konprann pou nou gen valè, Senyè, bon papa, fò n pase nan dife. Senyè, m remèsye w pou dife a. Paske yo pa met krizokal nan dife. Se lò yo mete nan dife, bon papa. Donk, si w ka mete nan dife a, se paske w jije nou pa krizokal nan levanjil la. Donk, nou remèsye w pou sa. Nou santi dife n ap pase a la se yon konpliman. Nou santi tèt chaje a se yon konpliman. Nou santi sa k ap pase nan maryaj la se yon konpliman. Nou santi sa k ap pase nan ministè a se yon konpliman. O bon papa, paske se pa krizokal nou ye. Sa vle di se flò nou ye, se lò nou ye. E Senyè, m ka remake gen kèk moun la, si yo ka kanpe kounye a nan minit sa toujou, se paske yo lò, yo bon lò. Se paske yo bon lò. Paske gen kèk moun ki disparèt lontan, gen moun ki lage sa lontan, gen moun ki pa t ap nan tabènak de glwa ankò, gen moun ki pa t ap nan Chekina ankò, gen moun ki pa t ap nan veye de priyè ankò, gen moun ki pa t ap chache Bondye ankò. Si yo ka nan prezans ou toujou, se paske yo se bon lò. Si yo ka nan lapriyè toujou, se paske yo se bon lò. Si y ap chache w toujou, se paske yo se bon lò. Mèsi. Pwovizyon de gras ou. Pwovizyon de gras. Pwovizyon de gras. Rabababa koroboko sanamama korebe sinama. Kasharaba soroboko yanama. Yedebo sharaka yaraba soroboko yene. Rabaka yaraba shtoroboko sanaya. Rakahaba saraba yedebo sanama. Nou remèsye w, bon papa. Nou glorifye w. Nou leve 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 w. M tande Bondye di konsa, l ap lage yon lwil frèch. M tande Bondye di konsa, l ap lage yon lwil frèch. M tande Bondye di l ap lage yon lwil frèch. M tande Letènèl di konsa, l ap bay yon lwil. M tande Letènèl di l ap bay yon lwil. M tande Letènèl di l ap bay yon lwil. M tande Letènèl di l ap bay yon lwil. M tande Letènèl ap bay yon onksyon tou nèf. Letènèl ap ba w lwil tou nèf. Letènèl ap ba w onksyon tou nèf. Letènèl ap ba w lwil tou nèf. Letènèl ap bay onksyon. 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 L ap bay yon lwil tou nèf. L ap bay yon lwil frèch. L ap bay yon lwil frèch. Letènèl ap renouvle onksyon w lan. L ap renouvle l. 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 Nan tout sal sa la, l ap renouvle onksyon sa la. Nan tout sal sa, l ap renouvle. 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 Oh yes! Oh yes! Oh yes! Oh yes! Nouvèl onksyon, nouvèl onksyon, nouvèl onksyon, nouvèl onksyon, nouvèl onksyon, nouvèl sezon, nouvèl onksyon, nouvèl sezon, nouvèl dimansyon. O non de Jezi, nouvèl onksyon, nouvèl sezon, nouvèl dimansyon. O non de Jezi, mwen di nouvèl onksyon, nouvèl sezon, nouvèl dimansyon. O non de Jezi, nouvèl onksyon, nouvèl sezon, nouvèl dimansyon. Ah! Hey! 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 Oh yes. Au nom de Jésus. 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 Leve men w kote w ye a, ouvè de men w o non de Jezi de Nazarèt. E gen plizyè moun ki nan sal la, la kote w ye la kounya, w ap wè lwil Bondye k ap tonbe sou tèt ou nan minit sa. W ap wè lwil Bondye k ap tonbe sou tèt ou. Gen moun k ap santi pwa sou ou o non de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. M ap pwononse l sou lavi w o non de Jezi, kote w ye a, l ap tonbe sou ou, kote w ye a, l ap ranpli w. M deklare o non de Jezi, w ap sòti la avèk fòs pou viv, w ap sòti la avèk fòs pou konbat, w ap sòti la avèk fòs pou avanse, w ap sòti la avèk fòs pou kontinye priye, w ap sòti la avèk fòs pou kontinye chache Bondye, w ap sòti la avèk fòs pou kontinye mache avè l. O non de Jezi, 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 o non de Jezi. Fresh anointing, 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 fresh, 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 fresh anointing, fresh, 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 fresh anointing, fresh anointing in this place, fresh anointing in this house, fresh anointing in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Receive it where you are. Resevwa l kote w ye a. Resevwa l kote w ye a. Paske m di w konsa, gon lwil ki kòmanse koule nan lavi w. M di w Letènèl ap debwaze yon lòt wobinèt lwil. O non de Jezi. Fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Lwil frèch. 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 Karabasoroboko sarabaya. Yidebokosa. Fresh anointing on you. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing over your life. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. From the crown of your head to the sole of your feet. Fresh anointing. Fresh, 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 fresh. Fresh, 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 fresh. Receive. Fresh, fresh, fresh. It's all yours. From the crown of your head to the sole of your feet. Fresh anointing. In the name of Jesus Christ. Fresh anointing. Fresh anointing. It's falling all over this place. Onksyon Bondye ap ranpli moun nan tout sal sa. Onksyon Bondye ap ranpli moun nan tout sal sa. Yon nouvèl dimansyon d'onksyon. Yon nouvèl dimansyon de prezans. Yon nouvèl dimansyon de glwa. Yon nouvèl dimansyon de benediksyon. Yon nouvèl dimansyon de prezans. Fresh anointing on you. Fresh anointing. Fresh anointing. It's all over you. It's all over you. It's all over you. Fresh, fresh, fresh anointing. Fresh, fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. It's all over you, my sister. Fresh anointing. Fresh. Karobo sharabaya. Fresh anointing. Fresh anointing all over you. Fresh anointing all over you. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. A new level of anointing. I declare a new season over your life. I declare a new season is over your life. Mwen deklare kèlkeswa kote w ap tande m. Mwen deklare kèlkeswa kote w ap gade m. Au nom de Jésus de Nazareth. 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 Chak pilon gen onksyon pa l. Chak pilon gen onksyon pa l. Gon onksyon pou chak pilon. Gon onksyon pou chak pilon. Gon onksyon pou chak pilon. Daniel te gon onksyon pou foulèz la. Te gon onksyon pou fòs o lyon an. Gon onksyon pou pilon sa. Au nom de Jésus de Nazareth. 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 Oh Father God, I glorify you. M remèsye w pou sa k ap fèt la aswè a. M remèsye w pou chenn w ap pete aswè a. M remèsye w pou moun ke w ap libere aswè a. M remèsye w pou moun ke w ap batize de ton Saint-Esprit aswè a. Au nom de Jésus de Nazareth. Kèlkeswa kote yo ye a, kèlkeswa kote y ap tande m nan, kèlkeswa kote y ap resevwa, kèlkeswa kote pawòl sa ap travèse yo. I thank you for it, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Karababesa rabayana masoro bokoye. Rebekedebo sarabababa. Rabababa korebetedebo sanama. Rababaka sharabako sanamaya. Rabakorebetedebo sanamama. Namamama korebekedebo sharabaya. Rabababa korebeseda. Gade espri de retard, Bondye ap brize. Gade espri de retard l ap brize. Gade espri de retard l ap brize. Gade espri de reta l ap brize. Tout sa ki te dwe fèt ki poko fèt. Tout sa ki te dwe fèt ki poko fèt. L ap brize o non de Jezi. Reta nan maryaj brize. Reta nan maryaj brize. Reta nan maryaj brize. Reta nan fè pitit brize. Li brize. Brize. Brize o non de Jezi. Brize o non de Jezi. Brize o non de Jezi. Reta nan onksyon brize. Reta ministeryèl brize. Espri de reta. Espri de reta. Kèlkeswa kote w ye a, nou pran otorite sou ou. Nou kòmande o non de Jezi. Espri de reta. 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 Kèlkeswa kote w ye a. Out! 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 Loose! Out! Espri de reta, out! Espri de reta, out! Espri de reta, out! All over this place. Au nom de Jésus de Nazareth. Tout espri de reta, espri prèske la pa ka la, espri prèske la pa ka la, espri prèske la pa ka la, espri prèske la pa ka la. Out! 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 Tout moun k ap fè legzamen, egzamen k pa ka pase, egzamen k pa ka pase, ou etidye ou pa ka pase, ou fè nwit ou pa ka pase, ou bose ou pa ka pase, au nom de Jésus de Nazareth, tout espri d'échec et de retard, mwen pran otorite sou ou. Arebekedebo sanama, rabakedebo sharaba, yedeboko sarabakada. Out! Out! Deyò! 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 Espri de retard! Espri de retard, espri de retard, espri de retard, deyò, deyò, deyò nan sal sa, deyò nan sal sa, deyò, deyò, deyò. Mwen di libète, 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 au nom de Jésus de Nazareth, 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 au nom de Jésus de Nazareth. Gon espri de retard nan maryaj ki brize nan zòn sa. Letènèl voye yon rad maryaj nan zòn sa. Moun li ye pou li a, w va pran l. Au nom de Jésus. Makarebe kadasa. Kabababa korebe terebo sanama. Rabababa korebe terebo sanama. Rebe kerebo shadaba. Namamaba korebe terebo sanama. Letènèl ap mete espri de povrete deyò. Au nom de Jésus de Nazareth. Letènèl ap mete espri de povrete deyò. Espri de povrete, nou pran otorite sou ou. Au nom de Jésus nan sal sa. Nou deklare w pa gen otorite sou pèp Bondye. Nou deklare w pa gen otorite sou pitit Bondye. Nou deklare w pa gen otorite sou moun k ap sèvi Bondye. Au nom de Jésus de Nazareth. Deyò! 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 Au nom de Jésus. Deyò! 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 Nou di libète. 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 Onksyon w resevwa aswè a, povrete p ap ka kanpe devan l. Onksyon w resevwa aswè a, echèk p ap ka kanpe devan l. Onksyon w resevwa aswè a, reta p ap ka kanpe devan l. Onksyon w resevwa aswè a, blokaj p ap ka kanpe devan l. Degaje w pandan Bondye la, pandan prezans Bondye la. Alelouya, alelouya, alelouya. It is broken, it is broken, it is broken, it is broken, it is broken. You are loose, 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 loose. From the crown of your head to the sole of your feet, you are loose forever. In the name of Jesus Christ, you are loose forever. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Aprè aswè a, gen moun ki pral wè deposit sou account yo. Yo pa konn kote l sòti. Gen moun k ap wè deposit, yo pa konn kote l sòti. Lajan yo te vòlè pou ou, lajan yo te dwe w, lajan gouvènman te pran pou ou, lajan ki te fiti nan fè nwa. Letènèl ap fè yon restitisyon, l ap fè yon restitisyon, l ap fè yon restitisyon divin. Au nom de Jésus, I release it over your life. M relache l nan lavi w, m relache l nan lavi w. Kote w ye a, m relache l. Kote w ye devan m nan, m relache l. Kote w ye anwo a, m relache l. Kote w ye nan kanpis la, m relache l. Kote w ap gade m la, m relache l. Au nom de Jésus, restitution divine. M tande Bondye di m restitution. M tande Bondye di m restitution. M tande l di m restitution. Au nom de Jésus, pandan Letènèl ap restitye lajan moun te pèdi. M tande Letènèl ki di l ap restitye maryaj. L ap restitye maryaj. Y ap restitye maryaj. Moun yo vòlò mari yo. Moun yo vòlò madanm yo. Moun yo vòlè, alelouya, epou yo. M tande Letènèl ap di, gen mari k ap retounen, apa aswè a, karebete de bosana, rabababa kerebo sharabaya. M deklare avan semèn sa a fini, gen kèk moun la pòt lakay ou pral frape. Moun ke w pa t wè pandan 10 an pral reparèt nan kay la avèk flè nan men. Paske sa se yon sware de restitisyon. Onksyon ke w resevwa aswè a, l ap restitye tout sa ki te kraze o non de Jezi. M tande Bondye ap restitye maryaj. M tande l ap restitye fanmi. M tande Letènèl tou di l ap restitye yon pitit gason kon manman pèdi, yon pitit gason ki deyò a, yon pitit gason lari a pran, yon pitit gason dwòg vle pran, yon pitit gason prizon vle pran. M tande restitisyon, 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 m tande restitisyon. Gon jèn gason ki te pèdi biznis li la, ki pral rejwenn biznis li ankò. Ou te pèdi biznis ou, l ap rejwenn biznis la ankò. M tande restitisyon, m tande restitisyon, m tande restitisyon, m tande restitisyon. Aprè brizman, toujou gen restitisyon. Aprè brizman, toujou gen restitisyon. Lè Jozèf te fin pase brizman, onè li te restitye. Lè Jòb te fin pase brizman, onè li te restitye. Lè Jezi fin pase brizman alakwa, twòn nan te restitye. Chak tan w fin pase brizman, gen restitisyon. M di restitisyon, m di restitisyon, m di restitisyon, m di restitisyon. Akarebechedebosana. Oh! Oh yes! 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 Sa m pwononse aswè a, li ekri nan liv syèl la. Sa k di la aswè a, le ciel pran nòt de sa. Gade pou wè si l p ap rive. Gade pou wè si l p ap fèt. Gade pou wè si l p ap akonpli. Gade pou wè si l p ap vin yon reyalite. Gade pou wè si w p ap temwanye. Gade pou wè si w p ap wè la gloire de Dieu. Mwen di aswè a restitisyon. Mwen di restitisyon. Mwen di restitisyon. Tout sa cheni yo te manje, yo restitye. Tout sa dyab la te manje, yo restitye. Tout sa kayiman te manje, yo restitye. Tout sa dezobeyisans te manje, yo restitye. Tout sa ipokrit te manje, yo restitye. Tout sa fo zanmi te manje, yo restitye. Akerebo sharabaya. Rebekerebo sanababa. Rababababa koshereboboya. On dirè tank mwen plis priye, se tank m wè onksyon ap ogmante. Tank mwen plis priye, m santi onksyon ap entansifye. Tank m ap plis priye, m santi onksyon sa ap monte pi wo. Mwen di w restitisyon. Mwen di w restitisyon. Se pa sèlman restitisyon m wè. M wè chenn k ap pete tou wi. M wè chenn k ap pete. M wè chenn k ap pete. M wè gwo manman chenn k ap pete o non de Jezi. O non de Jezi. Moun ki te mare nan prizon. Moun ki te mare nan prizon. Rababababa sarabakaraba. Rebeterebo sarabababa. Roboko sharabayerebo saramama. Rabababa korebeterebo sarabaya. Rabababa korebeterebo sara. Aswè sa se yon sware de visitation angélique. Aswè a se yon sware de visitation angélique. Angélique, lèzanj ap vin vizite w. Yeah. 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 Ba, ba, ba. Ba, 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 ba. Tande! Tande! Tande kisa Bondye te di m aprèmidi a. Aprèmidi a, pandan m t ap priye, m te tande Bondye di m yon bagay. Epi kounye a, pandan m ap priye pou ou a, m santi l fè sans. Ah, gon bagay yo rele resurrection angels. Ah, gon bagay yo rele les anges de la résurrection. Letènèl genyen anj nan syèl la ki gen tout djòb. Gen anj ki gen djòb chante. Gen anj ki gen djòb goumen. Gen anj ki gen djòb delivre mèl. Gen anj ki gen djòb akonpanye moun, geri moun. Men nan syèl la, Letènèl gon seri de anj ki rele les anges de la résurrection. Zanj sa yo, kisa yo fè? Se tout moun ki mouri, tout sitiyasyon ki mouri, tout maryaj ki mouri, tout pwojè ki mouri. Lè Letènèl voye les anges de la résurrection pou yo parèt, yo bay lavi. Anj sa yo mache de pa de. Se sa k fè lè Jezi te mouri, Labib di au grand matin de la résurrection, Jezi pa t oblije leve pou l al vire wòch. Labib di Letènèl voye de anj, epi yo voye nan tonbo a, antre nan tonbo a, par la puissance du Saint-Esprit, epi yo resisite. Epi m te tande Bondye di m aswè a, nan fen sèvis sa, l ap voye les anges de la résurrection vizite anpil moun ki la, moun ki te gen malad, ayayay, moun ki gen matris ki mouri, moun ki gen selil ki mouri, moun ki gen ògàn ki mouri, moun ki gen maryaj ki mouri, moun ki gen sitiyasyon ki mouri. Resurrection angels will visit you tonight. Gen moun pandan w ap dòmi aswè a, mwen di w ap resevwa yon vizit anjelik. Mwen di w ap resevwa yon vizit anjelik. Pandan w ap dòmi, Bondye ap anvayi chanm ou. Pandan w ap dòmi, Bondye ap anvayi kay ou. Pandan w ap dòmi, Bondye ap anvayi w. Kote w ye a. Jesus name. Jesus name. Jesus name. In Jesus name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Yeah. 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 Oh, yeah. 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 Pral chante sa pandan n ap chante chan sa nan prezans Bondye. As we sing that song, God's presence is just gonna sweep over this place. And I pray that God resurrection angel visit any dead situation in your life. Que les anges de la résurrection visitent tout sa k mouri nan lavi w. Que les anges de la résurrection visitent tout tonbo ki nan lavi w. Que les anges de la résurrection visitent tout sa ki fin antere nan lavi w. Mwen di que les anges de la résurrection visitent tout sa k santi nan lavi w. M di que les anges de la résurrection visitent tout sa k santi nan lavi w. Que les anges de la résurrection visitent tout sitiyasyon santi nan lavi w. The name of Jesus Christ. Gen lavi la. Gen lavi la. Paske brizman se lanmò. Tout kote gen lanmò, anndan lanmò la gen lavi k ap sòti ladan. Lè yon grenn bwa tonbe atè l mouri, li repouse lavi ankò. Chak tan w pran brizman nan men Letènèl, epi w mouri a ou menm, gon lòt vi ki sòti. Pandan ke nou pral chante chan sa, God's presence is gonna sweep this place. Men m vle fè de bagay rapidman pandan n ap chante chante sa. Pandan n ap chante chante sa, si gon moun pandan sèvis sa la, pandan sèvis la fèt aswè a, o kou daswè a, Bondye fè yon bagay ekstraòdinè pou ou pandan w nan sèvis la aswè a. Pandan w nan sèvis la aswè a la, Bondye fè yon bagay ekstraòdinè pou ou. Pandan ke n ap chante chan sa, ou mèt vin la rapidman, li fè yon bagay ekstraòdinè pandan w nan sèvis sa. Pandan w nan sèvis aswè a, Bondye gon bagay ekstraòdinè li fè la. M pa konn si se yon gerizon, m pa konn si se yon deblokaj oubyen kèlkeswa sa l fè a, o non de Jezi. Pandan n ap chante chan sa, ale sou bò goch la la, sou bò dwat la la, oubyen sou bò goch la bò isi a, jwenn avèk youn nan altar counselors yo rapidman, rapidman. Labib di konsa, ils ont vaincu le dragon par le sang de l'agneau et par la parole de leur témoignage. Si gon moun pandan sèvis la aswè a, Bondye fè yon bagay ekstraòdinè, avanse rapidman pandan n ap chante chan sa a, rapidman. N ap ba w chans pou sele delivrans ou o non de Jezi. Bondye fè yon bagay ekstraòdinè nan sèvis aswè a. Kèlkeswa kote w ye, avanse rapid, rapidman. Dezyèmman, si w la w rele Gina Pierre Louis, m ap bezwen priye pou ou o non de Jezi. Avanse rapidman o non de Jezi de Nazarèt. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yeah. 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 Say yeah. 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 Just the keys. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Receive life. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Seyè. Di l ankò, Seyè. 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 If somebody has a testimony, come now. Say yeah, yeah, yeah. Come on. Say yeah. Come on. Say yeah, yeah. Say yeah. Say yeah. Say yeah. Come on, one more time with all of your might. Say yeah. Say yeah. Oh. Yeah, yeah. Come with me. Say yeah, yeah. Say yeah. Gloire à Dieu. Say yeah, yeah. Nou gen plizyè temwayaj that nou gen yon sè, sè Esther Altidore, m te kouri vini, men mwen kwè ke se la ke li ye kèlke pa. Donk sè Esther Altidore ki te antre la avèk tout kò li, ki t ap fè l mal, li pa ka dòmi. Li di ke pandan ke mizik lan ap jwe an, epi li santi yon pouvwa. She felt a power and she was balancing, now she is pain free. Li t ap balanse, t ap balanse tout kò li. Li di kounye a la, li pa santi okenn doulè. Se sè Esther Altidore. Ba Letènèl yon aplodisman o non de Jezi de Nazarèt. Gen dimansyon onksyon ki nan yon sal, ou pa bezwen fè yon priyè de gerizon pou Bondye vizite pandan prezans Bondye la, l vizite, li geri, li touche. Kèlkeswa kote w ye a, avanse rapidman. Ki Gloire à Dieu. Nou gen sè Margaret, li di li vin la avèk yon loudè sou tèt li, santi tèt li lou. Epi se pandan ke, pandan li tande ke w ap di ke gon lwil frèch k ap tonbe, w ap di fresh, fresh, fresh. Epi sè Margaret di loudè la ale, li pa genyen ankò, li pa santi l ankò pandan w ap di lwil, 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 receive it, receive it in Jesus Christ's name. Hallelujah. Get those people real quick, real quick. In the name of Jesus Christ. Who else do we have? Go ahead. Nou gen sè Marie Saget, pandan ke w ap priye an, li di ke li wè de boutèy dlo ke yon moun vini epi li prezante ba li. Se sè Marie Saget, pandan ke w ap priye, yon moun vini, li prezante a li menm de boutèy dlo. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Swaf la etanche, yon nouvèl dimansyon de gras, yon nouvèl dimansyon de benediksyon. Au nom de Jésus de Nazareth. Mwen kwè ke aswè a, li make yon nouvèl sezon au nom de Jésus. Yon nouvèl sezon au nom de Jésus. Yon nouvèl sezon au nom de Jésus. Yon nouvèl sezon. If there are others, I'll take them in a few minutes. Kounye a m pral priye. M pral priye sou anvlòp 365 yo au nom de Jésus de Nazareth. Konbyen moun ki kontan pou sa au nom de Jésus? Anvlòp 365 chak ane, lè n ap tèmine ane a, nou gon chans pou n prezante yon ofrann senbolik avèk Bondye. Li reprezante 365 jou ke w ap remèsye Bondye pou li pou ane sa a. E li reprezante tou les 365 jours ki pral vini ane pwochèn. Se d'une pierre deux coups au nom de Jésus. M pral priye sou yo au nom de Jésus pandan nou nan atmosfè de nouvèl sezon sa. Ou pral pran anvlòp sa yo e nou pral gen randevou avè w, ebyen nan 12 sware yo, nan 31 desanm, w ap pote ofrann espesyal ou, ofrann 365, ofrann sa se li menm ki kanpe avèk ministè Radio Télé Shekinah ki pèmèt ke levanjil preche un peu partout à travers le monde. N ap gen chans pou n priye pou ou, n ap gen chans pou n dedye tout ane a à l'Éternel des armées. Au nom de Jésus. So come with the box, I wanna pray on them. M ap priye sou yo, m ap wen yo au nom de Jésus. Kèlkeswa kote ou ye nan campus yo, nou genyen ladan yo deja au nom de Jésus de Nazareth. Ou pral pote ofrann ou à l'Éternel au nom de Jésus pou fen dane.